avèk nou. N ap toujou rete sou menm kesyon kidnaping nan. Ki nouvèl Mèt Jean Ronald Derinville? Avèk nou Emlan Emmanuel ki se bofrè Mèt Jean Ronald Derinville. Li pral fè ti pale avèk nou. Emmanuel, bonjou. Bonjour mesye, bonjour Bob C, bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel, bonjour Gregory Lubin. Nou salye tout moun ki ap tande emisyon sa maten an. Kòman sa ye? Nou gen nouvèl mèt la? Bon, e yè nou te resevwa 2 apèl de ravisè yo. Non sèlman yo te fè nou pale avèk mèt la, men avèk anpil tristès ke mèt la t ap pale avèk dlo nan zye. Ok. Men tout negosyasyon ke nou menm nou fè avèk ravisè yo, yo pa vle asepte. E depi lè yo fin kidnape l la, premye apèl yo te ba nou an, yo te di ke se 1 milyon de dola ameriken pou nou ba yo. E sòm ke nou menm nou te di yo ke menm si yo ta ba nou lajan sa a, pou n ta fè yon mwa, menm konte nou pa ka konte kòb sa a. E fanmi an pa gen lajan sa a. Tout diskite nou diskite avèk yo pou nou wè si nou ta negosye pou nou ta rive a yon pwen ke yo ta libere mèt la. Mesye yo di si ke nou pa ka bay 1 milyon de dola ameriken an, nou mèt bliye, bliye egzistans misye. Bliye egzistans misye. 1 milyon dola ameriken. Pou kesyè, pou, ban m tou reponn kesyon kesyè sa, l di m ke se vre ke dèfwa, tèlman yo endekse kesyè oubyen kesyè yo nan moun k ap sot labank, kòm se sa l te aprann, l anvi kite l pou l al fè yon lòt bagay. Men w pa ka kite yon pwofesyon ke w ap egzèse an fonksyon de sa w ap jwenn kòm anomali, e se pou kite gèrye. De tanzantan mwen wè nou t ap kouri kite. Kouri kite, se fè bagay ou avèk tout diyite, fyète e onètete. E mwen konsta ke m fè yè lan, mwen di si gon kou k ap fèt nan youn nan BNC yo, yon sèl moun p ap ka fè l, paske moun yo ansanm, pa gen anyen de sekrè. Donk, ekoute, lè yo fin mande w demi milyon dola, pa vre? Pou mèt lan? 1 milyon de dola ameriken. Ah, 1 milyon, e pou li menm avèk dam nan, yo di m li te gon moun avèk li. Wi, li te gon moun ansanm avèk li. Okontrè, se yè swa ke nou ap okouran de sa. Yo ap rele dam nan apa. Wi, ap rele. Paske yè maten mwen te DCPJ, mwen te rankontre avèk fanmi dam nan, okontrè sa te vrèman etone m. Se la m pral konnen ke te genyen yon moun ansanm avèk li. Epi, menm nimewo k ap rele mesye ki se fanmi dam nan, se menm nimewo sa tou k ap rele nou menm tou ki se fanmi. Y ap fè de negosyasyon. Y ap fè de negosyasyon. Yo mande moun yo menm. Eskize wi, Guerrier Ameriken an anvi di de mo, men li gen entèprèt li avè li, l ap tande jounal la rèd la. Donk, si gen mwayen pou nou fè kontak lan, fè kontak lan. Enhen, ou mèt pale wi. Wi, e. Sa e nimewo entèprèt la, e nimewo blan an. Kounye a la, se menm nimewo a. Yo mande ni fanmi tifi a, yo mande l 1 milyon dola ameriken an. Ok. Ni fanmi mesye Derinville. Ah, yo chak yo mande 1 milyon? Yo chak yo mande 1 milyon. Ah, m panse yo te mande demi milyon pou mèt Derinville, demi milyon pou dam nan. Non, paske yo pa negosye avè nou pou dam nan. Yo negosye avèk. Ann pran direksyon Derinville. Ki direksyon Derinville t ap pran? Èske l ta pral Gresye oubyen l te sot Gresye? Misye ta pral Lewogàn. Daprè sa ke fanmi Derinville, madanm mesye a di, ki se bofrè mwen, mwen marye avèk sè li. E misye genlè te achte yon machin. Misye achte yon machin. Nissan Patrol la? Yon Nissan Patrol. Wi, li t ap pilote an. Li achte Nissan nan, epi li te gen yon rès kòb pou mèt machin nan. Ok. Epi genlè mèt machin nan t ap rele misye pou l di misye pou l fè yon mwayen pou l pote rès kòb la vini. Li te di l whatever sa l jwenn, degaje l pou l pote l vini paske yo nan peryòd fèt, yo bezwen kòb pou yo depanse. Ok, kote mèt machin sa ye? Nan ki zòn? Nan Lewogàn, mesye sa ye. Lewogàn. Donk, Derinville menm menm ap sot Pòtoprens, l ap sot Kafou, li pral Kafou, li pral Lewogàn. Ki zòn egzakteman yo anlve Derinville? Bon, nou pa ka di ki zòn egzakteman, men daprè sa nou aprann, lòske l rive lakay e moun ki te vann li machin nan, li pa t jwenn moun nan. E avan l te deplase, l te rele moun nan, l te di moun nan l ap vin kote l. E moun nan te di l t ap tann li. Imedyatman ke l rive nan lakou a, l pa jwenn moun nan. Pa gen yon ide sou konbyen kòb li te pote? Li pa t pote anpil kòb, paske machin nan l te gentan bay 4000 dola sou li. E sa k etone m, se paske Nissan Patrol pa vann 5000 dola ameriken. E se 5000 dola ameriken yo te vann li machin nan. Epi li te gentan bay 4000 dola. Ki Patrol? Patrol sot an Frans yo? Bon, m pa, jiska mentnan, m pa, jiska mentnan, m pa konn machin nan, m pa t wè machin nan. E se sèlman yo di m se yon Nissan Patrol de koulè bèj. Ok. Ok, men misye gen 2 mwa. 5000 dola ameriken, l achte l? Wi, 5000 dola ameriken. Moun nan potko ba l papye? Moun nan potko ba l papye, sa t fè l te kenbe 1000 dola, li potko bay moun nan 1000 dola. Kounye a, se kòb sa l ap pote ale? L ap pote ale e mwatye ladan li pou l te bay, paske l te di toutotan ke yo poko ba l transfè, li p ap bay tout kòb la. Nou gen kontwòl machin nan kounye a? Non, jiska mentenan. Ah, yo ale avè l avèk tout machin nan? Yo ale avè l ak tout machin nan. Men kounye a, toutalè, ou di lè l rive, li pa jwenn. Li pa jwenn mèt moun ki te vann li machin nan. Lè l rive nan lakou a, l rele yon zanmi l ki konn abitye avè l prèske chak jou. Mesye sa se mesye Gertchine Souverain. Lè l rele Souverain, li di Souverain konsa ke, a, m pa jwenn misye non, okontrè m te di misye m ap rive lakay li, li te di m l ap tann mwen, men m rive m p ap jwenn li. Lè l rive lakay mesye a, yo di l konsa ke mesye a fè yon vire nan vil Lewogàn nan. Se sa li menm li rapòte. Tout lè sa yo potko janm kidnape l. Yo potko kidnape l. Sa li bay, m te kapab di l pale ansanm avèk Gethin pou jis Gethin kapab gen kontwòl li kote l ye nan lari a. Kounye a la, lè l rele mèt machin nan, li di mèt machin nan, mwen vin lakay ou, m pa wè w, ki kote w ye? Se lè sa mèt machin nan di l li an pàn sou wout Gresye a, si li menm li kapab vini pou l depane l. Epi se nan ale al depane a, epi annapre n pa tande nouvèl misye. Li te di Gethin li pral depane mèt moun ki vann li machin nan. Epi aprè depanaj la, m pa konn si se pandan li menm l ap tounen, si sou ki wout egzakteman, men se zòn Gresye. Li fè Gethin, li fè mèt la fè yon laviwonndede. Yon laviwonndede. Rive lakay li, li pa jwenn li. Li pa jwenn li. Mèt la rele l. Mèt la rele li, li di li an pàn sou wout. Li an pàn sou wout. Mèt la al ba l ray. Al ba l ray, epi se la tou yo pran mèt la. Obèn Nissan Patrol 5000 dola ameriken sa, èske machin nan te sou non misye, nèg ki vann li an? Bon, jiska mentenan, sa se Gethin, se li menm ki prèske zanmi, bon zanmi Fritz. Alò, Jean Ronald Derinville ki gen ti sounon l Fritz, se bon zanmi yo ye, se petèt yo menm. Paske yè tou, yo te poze m kesyon sa yo. Mwen te di yo ke non sèlman m konn machin nan achte 2 mwa de sela, mwen pa konnen, m te bay nimewo plak la, tout bagay nèt, men m pa konnen anyen, ni an pent ni an penti de machin. Sa pa t pèse kiryozite fanmi an pou yon Nissan Patrol 5000 dola ameriken? Bon, mwen menm sa te vrèman etone m, paske m konnen menm ke Nissan Patrol la ta nan katriyèm men, jan yo ka di senkyèm men, li pa t ap vann nan pri sa. Nan pri sa. Donk kounye a, ki dènye pale nou fè avèk mèt la? Yè aprè midi. Yè aprè midi, yo te rele, nou te mande pou yo fè nou pale ansanm avèk li. Epi yo fè nou pale ansanm avèk li. Se te avèk dlo nan zye ke mèt la t ap pale. Epi lè nou menm nou negosye, nou di yo men kisa nou genyen, yo di nou dezole. Yo di nou, nou poko menm nan bout negosyasyon an. E depi yè swa tou, nou t ap tann apèl yo, jiska mentenan la yo poko rele. Mèt la kite 2 timoun a madanm? 2 timoun ak madanm li. Ki apèn ap degaje li, m kwè se nan bawo Tigwav? Wi, misye apèn ap degaje li, se yon nèg ki ap pase anpil mizè. Anpil mizè depi nan jèn gason paske papa yo mouri kite moun sa yo trè jèn, konprann, nèg yo ap fè efò pou yo wè si yo a sòti tèt yo. Bon, nan peyi sa yo pa vle w sòti tèt ou tou, whatever sa w fè a depi w fè l se yon bagay menm ke se t on lajan w prete pou w ap degaje w, nèg rayi w, nèg gentan vle kidnape w paske yo di se lajan ke w gen. Gen moun ki gen kapasite sa a pou negosye ak ravisè. Èske nan fanmi an nou angaje yon moun pou fè negosyasyon yo pou nou? Si se pou kapasite, nou gen full kapasite pou negosye. Pou fè negosyasyon? Pou fè negosyasyon avèk mesye yo. Konprann? Pou fè negosyasyon. Men mesye yo tou, bon, petèt nou kapab di ta sanble ke se yon tèt rèd ke yo ap fè, jis pou yo, e si se tèt rèd, bon, an verite, bon, mwen menm sa m te kapab di, e y ap kenbe, y ap kenbe Ronald. Non, men konbyen, kote Paske nou pap gen kòb sa. Nou pap gen kòb sa. Nou pap gen lajan sa. Konprann? Nou pap gen lajan sa. On kidnapping ki kapab ap jere nan blòk Maryani yo konsa? Blòk Maryani, blòk Kafou tou, paske Kafou vin kòmanse pa bon, blòk Kafou tou, blòk Kafou. Konprann? Paske nou menm, ki kote nou abite? Nou abite nan zòn Bèten. Nan zòn Bèten nou abite. Mwen abite prèske nan menm kay avèk mèt la. Ok? Nou se yon apatman. Mwen abite sou yon ri ki tonbe nan ri 12. Mèt la abite nan menm kay la, men kay sa menm vin tonbe nan ri 10. Ok? Mèt la pa ba nou nimewo pwopriyetè Nissan nan pou n ta fè yon ti pale ak li, paske kote l mèt la t ap vini. Non, nou pa gen nimewo pwopriyetè Nissan nan. Non sèlman l fè l fè yon laviwonndede, l fè l fè yon tentennad. Li konnen l p ap lakay li, li pa di l sa. Li pa di l li p ap la. L ale l pa jwenn li. Epi l ta sipoze rele l pou l di l li sou wout lan. Pa n se lè l rele l lan, li di l li an pàn Gresye, men fanmi an ta dwe fè yon ti pale. Wi, madanm nan te di m depi m la, madanm nan te di depi m la, si ke nou kapab ba l posiblite, paske li vrèman, vrèman enkonsolab. Wi, bon, si l ta lanse yon kri nan zòrèy. Wi, li te di m depi m la ke nou kapab ba l posiblite pou l fè yon ti pale. Ou ka rele li, nou, pou petèt ya tande kri, paske mèt la pa gen, mèt la pa gen kòb. Mèt la pa gen kòb. E si e sou bay avoka yon nèg ap gade pou viv nan dènye jou sa yo Guerrier. E chen k t ap tranpe kasav mon nèg. Paske avèk tribinal chak semèn, lè se pa wisye k kanpe, se komisè, se, paske vi avoka vin, avoka yo nan pafèt difikilte. Bon, ban nou pale avèk yon avoka, Mèt Jules Frantz, ki yo menm anonse yon mach pou l ta kapab egzije liberasyon mèt lan. Frantz Jules, bonjour. Bon, nou salye triyo a, triyo majik lan, ki se Bob C, ki se Pierre Renel, e ki se Guerrier Dieuseul, e nou salye tout peyi a tou, nou salye tout Ayisyen alawonnbadè, Ayisyen du nord au sud, de l'est à l'ouest, nou salye nou sou gran boulva. Mèt Jules Frantz, avoka angaje pou liberasyon nasyonal k ap defann prizonye politik yo, e ki toujou akonpanye avèk kavalye Paul Kal, ki se Mèt Caleb Jean Baptiste. Ebyen, nan kad kidnaping ki fèt kont Mèt Jean Ronel Derinville, ebyen, n ap anonse sa pou tout popilasyon an, tout avoka, e òganizasyon dwa moun, e sosyete sivil la, e tout moun alawonnbadè, ke w te jij, ke w te sibtiti komisè gouvènman, kèlkeswa sa w ye nan tout 18 jiridiksyon peyi a, nou mande pou nou vini sou plas konstitisyon an jodi a, apati de 10 è, n ap demare yon mach, yon mach pasifik pou n kapab mande liberasyon, liberasyon san kondisyon avoka Mèt Jean Ronald Derinville. Yon avoka nan yon peyi se yon zouti ki enpòtan, tou kòm tou yon jounalis nan yon peyi se yon zouti ki enpòtan. Yon medsen se yon zouti ki enpòtan. E yon peyizan, yon komèsan, e tout moun sa yo enpòtan nan peyi a. Pou sa nou menm avoka, e sitou nou menm nan blòk dè avoka angaje k ap defann prizonye politik yo, k ap defann dwa moun, Mèt Frantz Jules, Mèt Caleb Jean Baptiste e lòt avoka yo tou ki toujou akonpanye nou nan kad batay pou n defann dwa moun chak fwa ke dwa moun yo vyole, kèlkeswa tip de moun ke yo arete, nou toujou la pou n gade respè, èske yo respekte dwa moun yo. Jodi a la, nou wè ke yo kidnape medsen, yo kidnape tout tip de moun, yo kidnape avoka, yo kidnape timoun, yo kidnape jèn fi. Se sa k fè maten an la, nou lanse yon mach pasifik. N ap kòmanse sou plas konstitisyon an. Nou prale devan etnoloji. N ap pase pran etidyan fakilte de dwa yo ki deja la deja, k ap tann nou. N ap moute devan Radyo Karayib, Radyo Gran Boulva, pou nou al, pou nou bay yon mesaj. Aprè n ap moute devan ministè de la jistis pou n bay yon mesaj, paske nou bouke avèk kesyon kidnaping lan. Griyo a, konn sa k pase, sa k fè nou mal, nou toujou di l, poukisa jodi a la se chas a lòm ki deklannche nan peyi Dayiti? Èske nou menm Ayisyen nou pa gen dwa viv sou bout tè nou? Sa fè nou mal, si n te wè ke se te Fransè k t ap goumen avè nou, si n te wè se Dominiken k t ap goumen avè nou, nou te ka konprann sa. Men jodi a la pou wè se Ayisyen k ap chase pwòp Ayisyen parèy yo. Se nan sans sa, nou mande avoka yo, gen sa yo pa kidnape, piga nou di zafè kabrit pa zafè mouton, paske Mèt Derinville se yon avoka ki defann tout moun. E ravisè yo k ap tande nou la, yon avoka se yon zouti ki enpòtan. Mèt Frantz Jules, Mèt Caleb toujou defann tout tip de kategori de moun. Jodi a la, si n ap kidnape avoka, lòske dwa pa nou nou menm tou ap vyole, èske avoka yo pral kanpe pou defann dwa yon moun kèlkonk, swa yo ta arete l de manyè ilegal, swa yo ta arete l enjisteman, swa ke yo ta fè l abi, swa ke yo ta tòtire moun nan, yo pa ta dwe tòtire l, èske avoka yo pral gen kouraj pou defann yon moun ke yo ta arete? Nou gon bann moun nan penitansye nasyonal ki an detansyon prevantiv pwolonje. Se nou menm avoka nou toujou ap fè presyon sou jij, nou toujou ap fè presyon sou sibtiti komisè gouvènman, nou toujou ap fè presyon sou dwayen pou yo kapab jije moun yo a tan. Paske yon avoka se yon zouti. Mèt Derinville ki nan men ravisè yo, se mesye yo menm panse ke youn nan ravisè yo, si yo ta arete yo, yo pral mande sèvis Mèt Derinville pou Mèt Derinville defann yo. Èske Ayiti se pa yon kote pou nou viv? Dakò. Mèsi anpil, Mèt Jules Frantz. Mèt Jules Frantz, nou mande mesaj lan pase. Dakò. Apati de midi, pou nou bat tenèb sou tout tèritwa repiblik la pou n mande liberasyon Mèt Deranvil san kondisyon. Dakò. Mèsi anpil. Donk kounye a, de la nesesite pou avoka yo bay kontribisyon pa yo, paske gen de dosye, gen de jan w konnen on moun, gen de temwayaj ou konnen yo fè de moun nan, dosye sa ou oblije abandone l. E si tout lòt avoka yo ta fè menm jan an, lè malandren yo konnen ke yo fin fè on zak, se pa lajan yo pral jwenn avoka pou mete yo deyò, y a teke fren yo. Madam, bonjou, nou konnen sa w ap viv avèk 2 timoun nan kay, kijan w ap viv disparisyon mari w la la? Bonjou Bob C, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou tout moun ki sou panèl la. Mwen salye nou, tout moun an jeneral, tout popilasyon an, tout zanmi, fanmi k ap tande m la maten an. Se avèk anpil dezolasyon, tristès ke m ap viv sitiyasyon sa nan moman an. E depi dimanch, mèt la kite mwen, li deplase, l sòti, di m l ap vini. E lè l rive apati de 7 è diswa, li rele mwen, li di m konsa li nan wout, l ap vini. Depi lò a, m ap tann li, m fè inèdtan, dezèdtan, m wè m pa ka, nan inèdtan, m wè lè a kòmanse avanse, l ta sipoze gentan rive, l pa rive. Mwen rele l, telefòn li sone, rele l, li pa janm pran l. Li pa janm pran l, sa fè li vin rive vè zòn 9 è diswa. Lè a m resevwa yon apèl, lè m gade m panse se li menm k ap rele mwen, lè m gade m wè se yon lòt nimewo k rele m. Lè l rele m, li di m konsa, pran kouraj mwen avèk debwa, di timoun yo nan men yo, pran swen yo paske kote l ye a, li pa kwè l ap sòti paske yo mande l yon ranson de 1 milyon dola ameriken pou l peye. Epi li di m, li ban mwen yon referans yon zanmi, di m konsa, rele zanmi an, di l vin chèche m avèk timoun yo pou l mennen m bay papa m. Aprè sa, li di m nan yon moun la, m gentan sou men m, mwen wè se pran yo pran li, m di l oke, epi yo koupe, y ale. Alò mezanmi, sitiyasyon an pou mwen, lè yo rele m yo diskite ansanm avè m, yo pa sou negosyasyon fanmi an, manman l pa ka kenbe, manman l ap endispoze, manman l pa kapab, timoun yo detanzantan y ap rele m di m konsa kilè papa yo ap antre. M konprann, m konprann sa w ap viv. Kote y ap jwenn kòb sa pou m bay sè yo, tout fanmi. Mwen ba tout kote, rele zanmi, rele fanmi, ede m mache. Si sa m jwenn nan yo rele m yon dènye fwa yè, m pale avè l, t ap kriye nan machin nan, aprè midi yo fè l rele m, di m konbyen m jwenn, mwen di l se konbyen mwen jwenn. Yo rape telefòn nan nan men m depi lè a, m pa tande anyen ankò, yo pa rele m. Mwen konnen m ap pale avè yo maten an, m kwè y ap tande nou, paske se yon radyo tout moun ap tande, y ap tande fanmi an la maten an. M di yo m konnen yo gen manman, yo gen pitit, yo gen frè, yo gen sè, yo gen fanmi tou. M ap pale avè nou maten an, tanpri, ban m yon chans, voye mèt la pou mwen, voye mesye a pou mwen, voye l retounen, pa tiye l. Paske timoun yo m p ap kapab avèk ni timoun yo san li menm. M p ap ka sipòte fanmi an avèk dèy sa. Oh gen pitye pou mwen non mezanmi, gen pitye pou mwen non mesye. Relache mesye a pou mwen, pran sa m genyen an paske m pa jwenn lòt ankò tout kote. M pa kab genyen sa. Bon, èske nou kapab mennen yon peyi konsa? Èske nan okazyon n ap viv la la, se okazyon pou banbòch? Èske se yon okazyon pou premye minis pral nan danse ak polisyè, ap gade dèyè polisyè k ap vire devan l? Èske se yon okazyon pou moun ap prepare pou al gagote nan kanaval?